Yo, Jèn Fandis, sa k ap fèt? M poze. Ou poze la? M poze. Monchè, Jèn Fandis, on nèg ki sot kole m la, wi nèg. Nèg kole w? Wi, m konnen se ou k ka ede m nan sans sa. Nan kisa? Monchè, misye pa t bò kote m, li di m WhatsApp. M konnen lè w di WhatsApp an anglè, se. Ah, WhatsApp an anglè, sa trè senp. Wi, sa k ap fèt. Wi. Lè nèg la di WhatsApp, man. Sa vle di sa k ap fèt, sa k pase. Wi. Misye pa te di m WhatsApp. Men, m pa gen pwoblèm ak sa, men se jan m reponn li an. Nan, trè senp monchè. Nèg la di WhatsApp, man. M fin pa ka reponn misye. Nèg la di WhatsApp. W ap reponn misye trè senp monchè. Ou ta renmen reponn li an anglè? M ta renmen reponn misye an anglè. An anglè. Nèg la di WhatsApp. Kounye a si w ta renmen di misye w trè byen. Wi. Misye pral kraze peyi a. W ap di misye Facebook. Touye w bezwen touye m, sa w vle m fè? Facebook. Yeah. Di misye Facebook. Si pa egzanp ou ta renmen di misye w trè byen gras a Dye, w ap di Instagram. Jezi!